Lè fini besti, ou konnen mwen menm lajan jwe yon gwo wòl nan lavi m. Yon wòl enpòtan. Sa vle di ke ou wè ti game sa, ou ta sipoze ban m jwe l. Mwen pa pè lavi w baz. Mechan ka fin touye w pou fanm sa wi baz. Sa pale m de mechan ap fin touye m. Sa vle di, bon m di w, non frè m, mwen k ap pale avè w, tande men. Kouman l ye besti? Besti! Ey, se sa w fè kot vwazin nan la menm? M pa sot fè anyen non menn. Sa w deranje m la menn? Sa w sot fè lòt bò a la menm? M pa sot fè anyen menn. Oh oh, m pa t di w m t ap ba w sou egare a? M rele l la nan chanm nan vin fè de twa foto mwen, misye gentan ap swe. Poze w pitit, sa e premye etap la. Tout bagay sou kontwòl. Ok. Dakò m ap tann ou. Apa bou rèd mechan. Sa yon masisi w gentan ap wè nan bwa m menn. Yon foto m sot fè pou ti dam nan menn. Wè menn, wè foto m sot fè pou li menn. Oh! Sèl sa m ka montre w baz. Sèl sa. Anyen ankò. Foto m sot fè pou li. Ou pa fè anyen. Si m te plimen, m t ap di w. E sa, m gentan a may mwen monchè. Jan w t ap bay vwazin nan move jan epi yon sèl kou m wè w rete ou bezwen vwazin. Ah, poutèt mwen nan mande m yon ti sèvis m fè yon ti foto pou li. Pou ki sa k fè w rèd la? Sa yon pwoblèm. Sa k fè w rèd gade. Oh, ok, ok, bon, ok, ok, bon, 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 bon gason m ta fè foto anndan. Ou funny men. Vwazin nan pandje m fè foto sa yo baz. Èske w ka, èske w ka fè gòl la? Ki gòl m ka fè a la baz? Imedyatman m al fonksyone avè l anndan la baz. Li p ap peye kay la ankò non. E may sa w poko genyen an baz. Da swete w konn sa. Kale monchè. Baz, vwazin nan la frè m. E pa fanm yo mennen pou ou non frè m. Vop pa, medam Wè may sa e mwen k genyen l. Baz, baz, medam Sendomeng frè m. Oh Jezi, may sa e mwen k genyen l. M gentan konnen si m annafè ansanm avè l, li p ap peye kay la. Li p ap, e sa k fè m p ap janm annafè ansanm avè l. Ou swete sa rive. Ou sonje w gen kòb pou bay Tcheley chak mwa? Ki kòb? Sonje w gen kòb pou bay Tcheley chak mwa? M te gentan di Tcheley sa, m bay kòb pou m bay Tcheley le mwa baz. Kòm m te di ti dam nan 2000 pèso la degaje li fè ti dam nan bay 1000 pèso. Kote m bay yon kòb pou m bay Tcheley sa la? Kote menm? Nèg si pa mwen ki pa mechan. Yo, sa k gen la? Sa va mwen man. Bon, si w pa la wi man. M ap frape lontan. Poze frè m kay pou pull up. Yeah man. Sa k cho? Ah, menm moun ou bay met anndan kay la baz k ap bay pwoblèm man. Ki moun sa? Sa m konn de moun. A pa chak lè n nan pwoblèm avèk on moun sa e nan moun ap nou vini. Sa m konn de moun. Menm jan. Mwen depi nou peye m chak mwa m pa bezwen konnen non mwen menm. Ok. M aksepte l wi. Menm jan lè l peye chak mwa, nou pot kòb ba ou a, se konsa lè l bay yon pwoblèm fò n vin kote w tou. Pitit fi m. Pa pitit fi w men se ou k met ret anndan kay la. Monchè, m pa menm fout ou deyò la tande papa vin pale m de moun. Sa, sa, kisa k gen, kisa k genyen? Level w ap ban m la. Sa k genyen? Pale non, sa l fè? Ban m di w baz, gon bagay k ap pase anndan kay la menn. ki twò wo pou level mwen menm. M di fòk se kote w pou m vini, pou w pa esplike m sa k ap fèt la menm. M pa deranje w? Non. Kijan w ye? Anfòm. Bon, talè a m sot wè. Sa w gen la? Ou ka chita. Oh, kabann ou an dous wi. E wi. Li pi dous ke pa m nan. Se menm kabann nan. Gade m wè. Sa just pi gwo ke pa w la. Ou si? Wi, se menm kabann nan. Kilè w ap ban m fon ti dòmi sou li? Oh wi, vwala. Manti non. M di w kabann nan pou ou, vwala. Ebyen, nenpòt lè. Kabann nan pou ou, kay la pou ou. A di nenpòt lè m pa la, ou lib. Mwen manman m lòk pòt mwen. W ap fè m konnen. Wi. M vin dòmi. Wi. Depi m pap la, w ap fè w konnen. Sa k pase menn? Sa fi a, sa k pase? Sa fi a fè? Ban m di w bro. Depi l fè onzè diswa menn, gon bri m ap tande anndan chanm manzè a menn. Ki bri sa? E bri sa, se lè m al fè cheve m sèlman m konn tande l menn. Sa vle di nan lè sa, m pa kwè on moun, sitou on fanm ankò, ta gen on barbershop anndan chanm li menn. Sa nèg mòn nan mesye. Sa w vle di? Nèg mòn e kaka, e kaka, kaka bèf vre wi. Kòman sa? Wap fout konn bri sa e bagay tòy li ye menn. Ak tòy la? Lè m di lè m di w renmen gason, ou dat ou sou latè ou pa konn sa k on tòy. Sa k tòy bro oh. Bro e avè w map pale oh e ou k mete m a may mwen. Sa k tòy la bro? Bagay pou fanm oh oh. Si madanm ou ta vin bare m anndan sa lap tiye m. Non. Jan m wè fi sa rayi m sa. Non bon si moun nan vin jwenn ou pou kont ou anndan yon chanm. E tou lè lap vin la li toujou rele m. Imedyatman m pa la li pap vini. Foto m te vin dèyè la wi. Oh. Voye mwen non. Ouvè djòb, ouvè djòb. Ok. Foto w te bèl wi. E vre m poko wè yo. Wa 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 yo. Oh sa bèl. Sa bèl. Ou pa ta renmen fè pòz sa pou ou? Mwen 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 voye pou ou. Mwen voye pou ou. Wi mwen bay ti blag wi vwa. Mwen mwen sa nan wi. Ou pa vle m fè jwèt avè w? Non ou lib pou fè ti jwèt. Mwen mwen renmen bay ti blag. Ah. Sak toy la menn? Kòman sak toy la? Ou konn sak toy menn? Kisa menn? E ok ou konn sak tiflè tou? Monchè tiflè depi nan peyi m konn sak tiflè monchè menn. Bay choublak bagay sa yo. Gade tenten mesye. Kote w soti anba tè? Kòman anba tè? Kote w tap viv? Sa w vle di? Dat ou sou latè menn ou pa konn sak tiflè, tiflè e bagay medam yo itilize pou fè tèt yo vini wi menn. Kòman vini an Tchelo serye menn? Kòman kòman vini an? Oh! Ok, ou kòmanse Ou menm tou menn ou ka itilize l wi menn. Tcheke la pou wè. Ou jwenn yo wi? M poko wè yo non. Ok. M panse ou jwenn yo la kounya boo. Banm gade pou m wè. Ou wè jan yo bèl wi. Dezole wi pou sa k te pase a. Kisa? Ou konnen m te wè bous la, m te pote l pou ou, m pa t konn si madanm ou te la. Sa pa anyen, sa pa anyen. Sa pa bay pwoblèm ou si? Non, non, oh madanm nan, sa pa anyen. Konsa nan de jan m ta abiye lè. Non, li pa gen pwoblèm. Bon, ou just pot bous lan, madanm mwen pran l, li ban mwen l, li pa menm di anyen menm. Humm. Non, li pa di anyen. Ebyen ok, depi w di. Dèfwa madanm mwen konn pa sou jou l. Donk gen lè l wè l ap dedouble, li konn pa sou jou l. Pwoblèm sa m gen ansanm avè l la. Paske m wè l te gade m trè dwòl lè m t ap antre a. Lè sa l pa t sou jou l. Lè l pa sou jou l, li konn sa. Li gen jou l. Wè lè w vin bon jwenn li an sou jou l lan w ap wè. Pi bon moun ki te ka egziste. Kounye a pou jan m wè madanm ou strik la, si m ta ba w ti bagay ou pap pran non. Sa vle di la, ou pran pou timoun piti, e de granmoun nou la, just fè bagay nou an sekrè. Oh ou tap pran l? Oh. Sa vle di se yon fòm nan avè w ta ba w yon ti bagay la, yon ti bagay la ou pase nan bouch mwen la, yon ti, yon ti pen a manba la ou fwote ba bouch mwen fa w la pou m pa ta pran. Sa w di m la, epi e sanzatann m mande w sa wi. Oh, a wè. Men jan m di w lan, an sekrè. Sa vle di la menm si ta sou m ki nan kay la, fò w pa ta kite l konnen. Kòman m pa ta kite l konnen an? Bon e li k mete m chanm nan. Non, mwen menm se li k ba w chanm nan, men m konnen si n ap fè yon bagay, moun pa bezwen konnen, nou just fè l antre. Ou pa fè l konfyans ase. Nou ka di sa. Humm. Ebyen ok. Demen. Itilize l ki bò? Itilize l men ou ka mete l oh oh. Mete l ki bò? Nan dèyè w menn. Ou ka mete l nan tou dèyè w. Ki efè l ka fè? Oh. Ou masisi wi, ki efè l ka fè? Ban m di w, bon yo k ap esplike m Tcheley. Ou masisi wi. Non baz. On enfòmasyon m ap ba w papa. Oh. Monchè ann pase sou sa tande frè m. Baz, sèl sa m kapab di, kòm ou di m se ti flè l ye. Kòman w te di sex toy, yon bagay konsa? Ti flè frè m. Ti flè, bon ok, mwen m ap jis rele mechan, m pral nan chanm mechan kèlkonk, but m esplike mechan men kisa l ye, pou m fè mechan. E mwen k ap eklere nou nan kay sa, men talè frè m. Ou k ap eklere nou. Sa k w ap itilize ti flè a? Kounye w ap mande ki efè l ka fè. Ale frè m, ale, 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 masisi, ale, ale, ale. Bon, ou k ap esplike l la, ou pa masisi ou menm. M ap esplike mechan bagay la jan l ye a, tande frè m. Ye frè m. Ye men. Kraze m. Se pa yo. Gen ki vwa? Jan m tande sa. E ala se. Ale. Fò m tcheke jwe. Paske konba sa pa ka fèt senp. Wè sou teren sa, m pa ka moute l senp. Si m pa tcheke jwe l, li p ap bon mwen. Rod. Wi. Sa w genyen pou w ap kriye? Mwen menm? Wi, met dlo nan je w. Pa gen anyen. Kòman met dlo nan je w epi w ap di w pa gen anyen an? Ebyen sista, m di w m pa gen anyen. Rod, se pa jodi a la m jwenn ou konsa non. Dènyèman m wè w konsa la, men jodi a la m vin jwenn ou konsa la ankò. W ap di m sa w genyen jodi a. Rod, sa w genyen? Gade m pale avè m, sa w genyen? Ok. Men, mechan k ap ban m pwoblèm. Ka mechan ap ba w pwoblèm nan mezanmi nou nan zen. Wè, e sa k fè m pa renmen w esplike. Wè jan w ap grendo sou mwen kounya. Se pa anyen, menm w ap kriye. Bon, nou toujou nan ti zen nou, esplike m fwa sa sa k pase la, l fò la ankò. Mechan pran yon lòt fanm li mete nan kay la. M tande li sou lwe l chanm. Yon ti fi toutouni sèlman l mache nan kay la. Toutouni. Ki kaka sa? Mechan pran lòt moun li mete nan kay li sou lwe lòt moun chanm, se kriye ou vin kriye la fè figi w fè makak depi kèk jou. Ou pa fout fanm nan deyò. Kòman? Mechan ban m dwa sa? Oh! Ou gen dwa wi pitit. Kòman si l bo dlo? Epi l ap mache toutouni nan kay la ankò? Ah bon. Talè, ah, depi kilè w te mannan konsa? Epi e kriye w vin chita la w vin kriye? Ou pa ka flanke fanm nan deyò? Kòman m pral mete l deyò? E pa kòb li l ap peye? M tande mesye an di m o li an koup. E mwen menm m pa janm wè mennaj li an. Peu importe li t ap peye chanm nan, w flanke l deyò, mesye pa gen dwa pran yon fanm pou l soulwe l yon chanm. Se fanm ni l pran l rantre nan kay la wi. Ah! Wi pitit ou. Kisa w vle m fè? Kisa m vle? E vle di vin chita la chak jou ap kriye la e sa ki solisyon an? Hein? Mwen m pa konn kisa m fè non mwen menm. Sa di la Toto, tou ou nan gad video sa yo? Anben m oblije fò m gade yo mwen menm, paske mwen menm m ap granmoun, m ap granmoun ak tout jenès mwen. E pa jwèt non. Ou wè lè m ap granmoun m sipoze konsa tou. Jan w wè m nan. Mwen ak tout enèji m sou mwen menm. Se mwen menm jan w wè m ye la, medam yo gon jan yo tolere m. Yo di m yo renmen ti lepè tankou m. Medam yo, ti jèn yo, sitou pou ti jèn yo. Ti jèn yo pa vire a, pa vire ak ti jèn bagay non frè m. A lepè yo vire. Ah bon se sa k fè m ap bwote yo nan men nou an tou wi kòm ti jèn. E pa de fanm nou non m pa pran. Yo gon ti non yo ban mwen wi. Chouga. Chouga dadi. Ah ou konn bagay la gason m. E konsa medam yo rele m chouga dadi. Epi woule ti vant mwen. Medam yo pran feeling nan bagay sa yo. Men bon, m gentan gen ti vant la. M gentan konnen depi m granmoun m ap gen ti vant la ankò. Men pou pran kot tonton. Tonton ban m ba w koze. M pa nan kay la pou kont mwen ankò. Kot madanm ou vini? Ay madanm mwen. Madanm mwen pa janm nan kay la non menm. Madanm mwen se vini ale. Stasson ki vini avèk yon lòt fanm. Li soulwe yon ti dam chanm nan, yon bèl fanm. Woy! M te pran yon kou konsa wi. M te lwe yon ti fanm, m te soulwe yon ti fanm yon chanm nan apatman an m te rete lòt bò a frè m. Manmzèl dous. Se rete m rete m wè chak tan manzè ap ban m kòb la m di l li mèt kenbe l wi. Mwen menm ou konnen an, a di yon fanm ta lonje yon kòb ban yo m ta di l non pa pati. Monchè, manzè ap peye kay la nòmalman. Manzè se ti bout bagay sèlman l met nan kay la. Kounye a la l ap paniko nan kay la. Bagay sa ban m pwoblèm. Si w pran kot tonton w vre, m konnen w ap achte frekansite sa nan men l. M p ap kite frekansite sa fèt nan kay la la menm. Kounye a m tcheko la pou bon yon ti pwodui. M pa konnen mwen menm nan. Lè tifi sa la mechan pa touche m menm non. Nou gen dwa chita n kole depi l wè tifi a li avanse. M pa konnen donk kisa w vle m fè. Bon, kounya la w di m oh tifi a ap mete ti bout rad l ap mache nan kay la, li, sa k pase li pi anfòm pase w? Kòman w abiye pou w al lòt bò a menm? Kòman kòman m abiye a? Wi! M abiye nòmal. Kòman nòmal la? Nòmal sister. Kijan kòman pou m abiye? Ou pa konn wè lè m, jan w konn wè lè m pral travay yo? Enben, e sa k fè tifi sa vin pran mechan nan men w lan wi? Kòman e sa k fè sa? Talè, èske l pi bèl fanm pase w, li pi byen kanpe pase w? Ou gen bèl kò sa pou w ap met gwo vye rad sou w pou w al kay nèg ou? Enben, mechan pa renmen moun k ap mete ti bagay kout non. Oh, sa e bay gade mechan? Oh oh! Nan 2024 nou ye la wi. Met granmoun sou nou. E pa, talè, nan, e pa nan fanmi a yo menm ki pi mòlòlò. Ou pa pran kote non cheri. Epi ou vin kri chita la ap kriye pou gason. Enben mechan pa renmen moun kap mete ti bout bagay, bagay sa, e pou li lèm pral lakay li e pou li m ale. M abiye jan l renmen l lan. Wi li pa renmen lè wap mete yo men lap gad lòt fanm kap met ti bout bagay sou yo. M pa ka moute teren sa senp. Kèt! Ou bezwen yon ti pwodwi? Yon ti bagay ou konnen, yon ti bagay ou konnen mwen k pou bouke. Monchè! Lè m te nan laj ou, depi m pral nan konba sa yo, m annik achte yon Guinness m bwè. Men kounye a la, bagay yo chanje. E mwen menm m tou chanje avèk tan an. Men Guinness sa, Guinness sa li menm, ou ka pran yon Guinness, yon Guinness ekspire. Talè wi gason m. Talè gason m. Ok. Ou wè sa a gason m? Sa a rele fann koko. On pafen. Pafen. Sa rele stoud. Ou wè sa a gason m? Sa tèlman enpòtan pou mwen. Gon seri de ti jèn nan zòn nan la, lè yo vin, lè yo pral nan konba, yo vin mande m prete l. E mwen, e mwen k flite l pou yo. M fè yo desann pantalon yo, epi m flite l pou yo nan ti tèt afè yo, paske m pa vle l fini. E bay fanmi an fanmi, e tou ban m tout. Bon, e pou pa gen dout sou tonton w la ki fè m pa di w ban m tou flite l pou ou. Non, m pa ladan l. E tou ban m tout. Men on lòt lejann ankò gason m. Antouka, nou poko konn anyen vre paske m gen dwa e fo ide m ap fè. Kòman w ap fè fo ide a? Depi nou menm fanm, depi nou panse yon bagay se sa li ye, ou pa konn sa? Kounya w kriye, o sesi, o sela. Pitit, degaje w mete fanm nan deyò. Mwen m pa konnen, m pa kwè mechan ta mechan konsa. Pou mechan ta pran 5 an pou l ta pase l anba pye. E moun yo ye? Gason e moun yo ye? Humm. Mwen jiska mentnan la, ou poko di m kilè w pral flanke tifi a deyò. Tifi a e kòb li lap peye sis kòman pou m ta fè mete l deyò? Sa vle di w Mechan pap janm asepte pou m mete l deyò tou non. Sa vle di a ki kè ou chita la pou wap konn tifi a lòt bò a mechan pandan ke w gentan wè mechan gen zye pou li? Bon l di m tifi a gen mennaj li. Manti! Menm lè l te gen mennaj li. Met nonm sou moun non Rod. Ebyen di m kisa pou m fè? Kòm ou di Mechan pa vle met tifi a deyò. M konn sa n ap fè, m gon plan. Gade, ou wè sa, gade. Jouk li jou, lè m vle leve pou m leve. Èske se tou lè de pou m pran menm? O! Ou pral touye tèt ou pitit gason m. Bon sa deja son fann koko. Hein? Kiyès? Ban m sa k pi bon an. Sa son rache pwèl. Ban m sa k pi bon an. Sa m tèlman sansib pou li gason m. Bon patnè t vin mande m yon ti bagay ladann nan avan yè, se mwen k pase l pou misye. Bon mwen pase m pa ka, m pa ka bon m konn konn kilè m pral fè bagay la. Fè w konfyans wi menn. Ban m sa k pi bon an. Ban m w ap doute. Ban m sa k pi bon an. Depi wè ti jèn yo tcheke m la frè m. M tèlman pa vle l fini m di. Kounya ki jan w ap santi w kounya la pou moun vin kote w pou di w konsa neve w la fè bèk atè. Pran sa gason m. Flite m. Men mache avèk yon sekrè. Ban m ah. Ban m toulède. W ap flite l. Kòmsi w ap flite l. Lè w fin flite l ou pral nan kizin nan. Nan kizin nan pou m flite l. Pran swen w non gason. Lè w fin flite l, ou pral nan kizin nan, w ap pran yon grenn sèl, foure l nan bouda w, epi w a vin ban m rezilta. Sa pa ladann, sa pa ladann, grenn sèl la pa ladann. Oh! Grenn sèl la pa ladann monchè. Tonton monchè, kòman grenn sèl la menm? Ah bon, ou vle fè bèk atè? Kè m pran grenn sèl met nan bouda m nan? W ap pran prekosyon pou l pa tou rantre. Non monchè grenn sèl la pa ladann monchè tonton monchè. Sa di san grenn sèl la la li pap mache. E sekrè jenès mwen m ap ba w la wi mwen menm. Wè m ap flite l m gentan konn depi w di l bon l ap bon. Men grenn sèl la kote m pral jwenn grenn sèl sa la. Fòk mete yon grenn sèl nan koulis bouda w. Mèsi. Al fè bèk atè non. Mwen menm, menm lè m jèn, lè m te jèn mwen menm, grenn sèl anvlimen tou mouda m. Mwen menm nan bagay bann sa mwen menm. Bestie, sa w gen la pou manje? Bebe, e a boubou devan lan pou ou bon manje? Sa m fè boubou an? Bebe al nan kizin nan, kay pou ou tou wi. Kay pou mwen, epi m te gen yon dil avè w pa t aksepte kay pou mwen. Epi w ap pase m nan Ki dil m pral aksepte a? Non, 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 m pa nan bagay konsa. Non, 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 non. Okontrè, e de li m pral pale avè w la. Ban m ranje kò m. Si w fè kaka la, w ap jwenn avè m. M p ap fè kaka. Tande m. La m gentan pase etap 1 an. Wè la m pral atake pou etap 2. Talè, talè. Nou plimen? Nou poko non. Pita, m gen randevou avè l. M pral ba l yon plimen Pro Max. An palan de Pro Max. M pa ka tann. Tande, tande. An palan de Pro Max, ban m ba w full package pa m nan. Sa w pral antre ladan l pou w fè a. Ou ka ban mwen. Sa vle di ou panse ou konn plis pase m? A wè lè w vini wi. M ap tann ou sa. Ban m di w cheri. Ou wè lè w pral pran nèg sa. Ok. Asire w ke nan chanm ou an l vini. Non m pral nan chanm li an pito paske l di m ti kabann li an dous. M anvi ponpe sou li pou mwen. Ebyen cheri asire w ke w take pòt la w sere kle a. Tout bagay sou kontwòl. M ap jere tout bagay. Madanm ban m ba w sa pou w fè. Ou wè lè nèg sa, ou wè rele l. Fè l vin jwenn ou. Ou wè rantre l antre vin jwenn ou. Tou pran l nan kòlèt. Bon, ou pa ko tande mizik Kenny an, kle kou a, fout misye yon kle kou voye l sou kabann nan. Ou wè kote w voye l sou kabann nan cheri, pase yon ti mizik. Mete w byen sexy. Kòmanse fè striptiz pou li. Gade, kòmanse mache sou nèg sa pitit an mwen. Si w gen siwo myèl la menm e sa nèt. Monchè. Bon, chèche yon ti glas. Fout nèg gade, bay nèg sa yon bon bagay a glas. Epi gon bagay ki rele w back shot. M konnen nou. Jan m prepare pou nèg sa, w ap di w konnen. E leson m ap ba w, ouvè zòrèy, ouvè kràn ou. Ok, m ap tande w. M konnen lè n ap bay back shot, nou mete do nou 17 wotè. Bon, mwen menm, franchman, gade. Oh, Dieu, men sa k fè w te bezwen. E vre. Ou wè la, m p ap envite w lakay mwen ankò. Men. M ap ba w leson, ou menm w ap fè afè pa w. Gade, ou wè nèg sa, ou sipoze pran tout sa k nan men l. Ou panse si nèg nan ta wè w pandje konsa devan l lan la, ou panse bagay t ap piti? M te mande w bagay la w ap fè. Non, non, m p ap ka ba w l. Sa se match pa m. Match pa m. Ou wè match sa? M ap bat pou m pa pèdi l. Paske fò m gen ladan l. Cheri, tande m. E besti mwen ye, pa vre? Mwen menm m konn fè yo avan w. Paske ou menm aprè lè w vini, gade yon ti bous ou te jwenn ou pa ka pran l. M swete lè m tounen la ankò pou bouch mwen pa blanch pou m pa di w m grangou. Sa w pale konsa m te bezwen plis ke sa. Ou sipoze pran e mèt kay la ou sipoze fi sa ou sipoze tou fè fi sa kite nèg la wi. M ap pran pasyans. Aprè plumen sa cheri. Ou sipoze tou rele m pou di besti men zen m gen nèg mwen pou kò m. Poukwa m di w pita? Sa w genyen? Sere koze w non sè m. Pita. Mwen m pa ka tann non. Poukisa w te di pita? Ou pa t ka di l non kèlke minit? Oh oh, dènyèman m te fè l souri nan chanm mwen an la, kounye a l pa ka tann li di m pita. Sa n fè konsa? Pita m al ponpe, m al di yon ponp. Yon ti bouk pati. M poko fè anyen non, poze w. Menm yon ti touche, ou pa ba l yon ti avan-gou ditou? Tout bagay sou kontwòl. A machè, ou te sipoze pran ti package pou li. Ou te sipoze jete yon bagay ou bese devan kabann nan la, yon ti kilòt byen sexy sou ou pou nèg la ap gad chay bouda w, men gwosè bouda fi a. Ki mòd blag sa? E foto. Maten, e foto m rele l vin fè nan chanm mwen pou mwen wi. M bay nèg sa de pòz pitit mwen l ap swe. Li prèske mouri. Sa w di m la a kilòt? On ti kal bagay sou mwen. On ti tèt bagay. M ap pandje devan l. Sa w di m? Ou pa wè ou mechan. Gentan pran li. Gade tout zen ou genyen ou pa w ap ban mwen l kèt. M pa renmen sa. Afè m nan pla menm. Li gentan nan pla menm. Mwen menm, ou konn sa k enterese m nan tout istwa a? M cho, m pa ka tann pou pita rive non. Sa k enterese m lajan. Sa w gen la? Wè la, gentan fin pase bagay mwen la. Tivwa pral pran kòk. M ap tann li minwi m antre nan chanm mwen. Bebe, antre dlo. Mwen avanse. Mwen avanse. Kòman w ye la? E pa kounye a depi m ap rele w nan telefòn m pa ka jwenn ou. Kot apèl la? Ou pran pòz w ap chèche telefòn nan, pa vre? Non, ou pa rele m. Men telefòn mwen la, kot apèl manke a? Sa sa ye? A, m pa gen randevou. M pa gen randevou avè w menn. A. Kouman lè w fè m bagay sa ye menn? Kon la, se yon bagay ki, se yon bagay te rive w. Kesyon sa se ou pou m te poze l wi. Ok, bon yon bagay rive w nan nwit lan. Ou nan pa w ta lage chay sou do m. Enben bebe m ap rele w m pa ka jwenn ou m oblije vin la. Sa k pase? Ou vin prezante m osò w? Ou pa konn tout fanmi m deja? Oh, sa fanmi w anpil. Fanmi m anpil e klere. Pa pale konsa de fanmi m. Ban m di w non. Ou wè demwazèl sa a? Mennen l la pou l vin travay nan kay la.